Potko like videyo a, fè sa kounye a. Jan ke mwen te di nou an, ebyen, PNH la prepare yon operasyon pou nèg 400 mawozo yo, donk Lanmò 100 jou gentan okouran. Operasyon fin prepare pou 1, pou 2, Lanmò 100 jou gentan konnen. Ebyen, Lanmò 100 jou mete pye l atè avan lapolis yo. Bagay yo vrèman konplike. Men youn nan grenn bagay ke mwen pa kapab fin konprann, kòman yon operasyon fin prepare pou 1, pou 2, Lanmò 100 jou gentan konnen l. Sa, mwen ta renmen nou reponn mwen nan espas kòmantè a pou nou di m kisa nou panse de pati sa. Deklarasyon Lanmò 100 jou. Misye fè konnen yon moun ki rete Kwadèboukè, Micho, Kafou Marasa, se ba l lari a blanch. Paske li tande lapolis pral mennen yon operasyon pou nèg baz 400 mawozo yo. Ebyen, misye gentan frape pye l atè avan lapolis. Bagay yo vrèman konplike. Ann al tande avèk mwen chèf gang Lanmò 100 jou pou plis detay. Paske sa l di yo, bagay yo vrèman anpil nan moman n ap pale a. PNH la, met granmoun sou ou, mwen konnen bagay yo pa piti. Men degaje nou, fè sa nou kapab. Ann al tande avè m Lanmò 100 jou. Yo lemond, m salye nou. M pa menm bezwen pede pale, di kiyès, nou gentan wè kiyès deja. M salye tout moun an jeneral, ni sa k ap di byen, ni sa k ap di mal. E m pa t kalifye Reginald kòm polisye. Non. M pa t kalifye Reginald kòm polisye. Bakòp men ap fè san, m pa kalifye l kòm polisye. Nèg sa yo se gang parèy mwen yo ye. Yeah. Malgre gen moun k ap pale bullshit, yo pa konn sa nèg sa yo t ap mennen. Sa t pou fache tou fache, sa t pou fè jwa tou fè jwa. Pa e konsa l ye. Tout plen, tout popo, tout rans sa yo t gen la, lè l ti yon 10 inosan m pa janm tande pale. M pa janm tande kras moun fon leve pou di kèt. Bon m leve, lè moun yo anvi leve, bal yo voye sou yo pito. Sa se yonn. Lè Jovenel te mouri, m pa t wè nou te fache konsa non. Lè yo te tiye Jovenel la, m pa t wè nou te fache konsa non. Pase gon bann sanwont k ap pede pale rele sou radyo. Yo p ap janm bay adrès, yo p ap janm di kote yo rete. Nou konnen mwen t brakiyè, m pa pè chalè a. Kòm DDO prepare yon operasyon pou mwen, nèg DCPJ yo prepare yon operasyon pou mwen demen si Dye ve, m konn kou a. E ki fè nou te rive Belonton alèz konsa? Ki fè nou te rive Belonton alèz? Jan w wè nou te rive alèz la? Se paske, se paske, se yon bagay sanzatann, lè yo rele m, lè n ap fè ti reyinyon bò kè nou an, m pa t gentan met plan pou nou. E se pa di, pa di, pa di n ap, pa di n ap vin fè arestasyon, pa di n ap sesi, tou mache anbilans nou. Oke? Tou vin an anbilans nou. Pase pap gen jwèt. E pa dan k ap griyen, sousi k ap kontre. E sa m di nou an, nan san nan san nèt. Nan san nan san nèt. Pa gen jwèt. Pase lè Jovenel te mouri a, m pa t tande tout radòt sa a non. M pa t tande tout radòt sa a. Ay mwen gon ti bouzen tele sou radyo. O wi. E pou lanmò sesi, e pou lanmò sela, e pou sesi tonbe sou fanmi lanmò, e pou sela tonbe sou fanmi lanmò. Bon m di w grenn bagay. Moun sal. Ou mèt ta viv Etazini. Ou mèt ta viv Lèzetazini. Mandoulaw. E lanmò 100 jou se grenn nèg ki pap tcheke dyaspora mande 25 goud. Ou la? Se mwen menm atè a, n ap pale, n ap pale, mesye, m pral di nou yon grenn bagay byen. Operasyon nou planifye pou demen si Dye ve a, byenvini. Tonnè kraze m, byenvini, tonnè boule m. Non mèt byenvini. Non mèt bon m anlè, non mèt bon m atè. Byenvini. Yeah. E pou nou wè si yon chay n ap ka sipòte, bon nou mèt, nou, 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 nou mèt fè 1 sou lòt, sou, kankou sou lòt baz m plase yo pou nou yon bagay. Pa vin di n ap tiye, nou pa konn kot lanmò a ka soti. E petèt, petèt wi, petèt non tou. Nou konprann? Ti operasyon an, ti operasyon sa, e nou konnen 400 gen moun dèyè l tou. M konn ti operasyon sa ki planifye pou demen si Dye ve a, a ni dcpj, ou konprann? Nèg yo gen ti plan yo demen. Avan yo te met ti plan, pandan y ap met plan, mwen m te gentan, m te gentan met granmoun sou antouraj yo. Ou konprann? Byenvini. E fanmi polisye sa yo, si yon polisye pa gen fanmi tou. Ou konprann? E pou yo pa di, talè pou yo pa di konsa, wi, Lanmò 100 jou touye polisye, Lanmò 100 jou sesi, Lanmò 100 jou sela, Lanmò 100 jou selaba. Men nou sanwont! La mwatye nan nou menm. E pa se nou manje pitimi blan a fra chen. Ou konprann? Lanmò 100 jou konn pran polisye a zam voye l ale. Ou konprann? Lanmò 100 jou konn pran polisye a zam voye l ale. E si nou wè m koupe bouda Reginald, pase m gon pwoblèm pèsonèl a Reginald. E sa fè gen sanwont k ap pale, yo pa konn reyalite a. Ou konprann? Si nou wè m fize Reginald, pase m gon pwoblèm pèsonèl a Reginald. Aprè plizyè fwa nou konn wè m pran yo a zam m voye yo ale. Lè a nou di wi, jan moun konnen Lanmò 100 jou te ye a, e pa moun sa l ye vre. Non, e pa mechan m pa mechan, e pa kriminèl m pa kriminèl. M pa vle yon moun di m pa mechan, m pa vle yon moun di m pa kriminèl. M ka gen metriz. Ou konprann? M ka chwazi pou yon polisye depi m pa. Dayè mwen m pa gen, m pa gen, m pa gen pwoblèm a pyès polisye, men depi m gen pwoblèm pèsonèl avè w m ap tiye w. Tout konn sa. E mwen m pa, m se sèl gran nèg ki p ap pran chay sot sou tèt pou m chavire l sou zèpòl. E 400 t fè l, 400 t fè l. Li kanpe dèyè l. Konfeti tout fanmi m te pèdi nèt depi e mwen t fè yon bagay m kanpe dèyè l. M pap di e pa mwen t fè l, bon e mwen t fè l pou m pa di e mwen t fè l. Men lè m te wè Jovenel te mouri, nou pat nou pat pèsevere sou li konsa. M pat wè gen gran gran entèvansyon k te mennen konsa. Ou konprann? E nèg m wè yo t ap fè bouchet, yo t ap fè inosan peye pou koupab yo. Otorite a depi nou pran n jodi lage l demen. Ou konprann? E sa fè si pantalon m te gen 3 bouton, m ap met 57 grenn sou li. Ou wè sa m di w la, sa se yon peyi devan dèyè, yon peyi agoch. Ou konprann? Sa yon peyi degrenn goch. Yon peyi zonbi lib. Ou konprann? E mwen m p ap mouri bwa kraze. M se pitit Jean Jacques Dessalines. Ou wè sa m di w la? M gen zam nan men m, m ap mouri a zam nan men m. An tande sa m di nou an, nou vle lagè, m vle lagè. Si masisi sa yo pa t renmen lè peyi a gen lagè, pou de twa cha kanpe sou lari a pase machin a 2000 dola. Ou konprann? Yo renmen lè gen lagè nan Kwadèboukè. E malere malerèz ki pa renmen lè gen lagè a. E silvouplè, e pèp zòn mwen an, e m gentan pale a kòlèg la, m gentan pale a tout lòt alye k avè m yo. E pou demen si Dye ve, fon ti prete m, fon ti prete m lari a. Ou konprann? Fon ti prete m lari a, de marasa, rale vin desann nan bouk Kwadèboukè, vin pou Belonton, rale pou moute Kota Micho. Fon prete m, fon prete m peyi a. Non mèt fon prete m peyi a. Apre lagè, ma kontwole blese. Apre lagè, ma kontwole blese. M poko janm wè yon peyi devan dèyè konsa. Ayiti e peyi pi chen. Pandansetan y ap di w gang sesi, gang sela, gang selaba. Gon ta de nèg m tande chèf, yo pi gang monchè. Nèg sa yo pi gang monchè. Gang a kle a e pi bon gang. Pase mwen menm lè brakiyè di l fon bagay li kanpe dèyè l. Gang a kle se pi bon gang. E mesye, mwen menm tout sa m posede, e lari a t fè yo mesye. Kraze jodi, pwoblèm pi rèd. N al Belonton, nou vin avèk lodè nou, nou kraze. Men mesye, konnen son zòn m pran, zòn sa pa zòn mwen. Ay bagay lach. Ou konprann? M pa gen kay dèyè a mesye. Sa e bagay lach. Lè nou kraze yon zòn, e moun ki soti deyò, nèg yo ret lakay yo. Lè nou kraze. Pat pase. Hein? E Belon tonbo depòte a mèt mèt ret a yon grenn pye bwa m pap fè lach. M pap kache w mesye. Li mèt ret a yon grenn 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 pye bwa m pap fè lach. Epi m ap tann tout operasyon. M prè pou tout operasyon. Epi moun ki gen pitit yo, ki chèf? Demen si Dye ve, mwen sa ka 100 e siwo. Sa sèlman m te ka di nou, a swiv mesaj sa. Epi plis motivasyon, plis may, plis brenn, bèl plan. Pa gen pwoblèm mesye, m ap tann nou. M ap tann nou. M salye tout otorite tou, lepolis, lapolis. M pa konn si lepolis la pi fò, si lapolis la pi fò. Sa t fache, ya anbake. Jan ke nou sot tande a mezanmi ebyen se konsa tout bagay te ye la mwen panse ke nou konprann tout sa Lamò 100 jou di a. Men youn nan grenn bagay ke mwen pa kapab fin konprann kòman yon operasyon fin prepare pou 1 pou 2 Lamò 100 jou gentan konnen l. Sa mwen ta renmen nou reponn mwen nan espas kòmantè a pou nou di m kisa nou panse de pati sa. Antouka mezanmi mwen pa la pou m foure bouch nan koze moun e deja m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki potko fè sa fè sa kounya e lè w fin abòne pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an konsa w ap rete konekte avè nou a chak fwa nou pòs yon nouvo videyo. Tchòtchò n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.